Si nou pè zen, rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen. Sak pase abòne m yo? Nan videyo jodi a mwen vin pale nou de Blondedy ansanm avèk D-Perfect. Map pale nou tou de Baky Popilè ki gen yon nouvo mizik ki gen pou soti trè byento. E map fè biyografi de Blondedy, kijan li arive antre nan mizik, e mizik li fèk soti a, tout sa w dwe konnen de li. Mwen envite w abòne ak chanèl la si w fèk dekouvri l e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nouvo videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Bon non li se Blondedy Ferdinand. Li se yon aktris, chantez e antreprenè ki fèt an 1986 a Pòtoprens e li grandi a Kafoufèy. An 2003, Blondine t ap debite karyè aktris li kote li te patisipe nan yon fim ki rele I Love You Anne. Se yon fim ki ekri pa Richard Sénégal, lè sa Blondedy te gen 16 an. An 2005, Blondine t ap enkane Joanne nan fim ki rele Chwa Final la. Nan menm ane sa, Blondine ta pral jwe lòt fim ankò ki se Viktim. An 2006, Blondine te figire pami 3 aktè prensipal nan fim Les couleurs de la dignité a. An 2007, Blondine te jwe nan yon fim La famille de Chaby. Nan menm ane sa, li ta pral jwe wòl Isabelle nan fim Inédit. An 2011, Blondine t ap patisipe nan yon fim ki rele Sarah. An 2015, li te reprezante nan nimewo 2 menm fim sa. E an 2018, Blondine te enkane Esther nan fim God's Will. Nan menm ane sa, Blondine te vedèt nan The Real Life of Blondine Ferdinand. Depi nan jèn aj Blondine, li te toujou vle yon chantez. Li te lanse l nan mizik la avèk J-Beatz kote li te entèprete mizik sa ki te rele Renmen m renmen w, ki te yon siksè pou Blondine pou premye aparisyon l nan mizik ayisyèn nan. E li te kontinye karyè mizik li kote li t ap soti yon nouvo mizik ki te titre Fanm de pye pantalon, kote li t ap revandike dwa fi ayisyèn yo. Yon mwa aprè, Blondine ta pral fè yon kolaborasyon avèk Fantom e yo te tou soti yon mizik ki te rele Ki palmarès ou. Blondine t ap soti yon lòt mizik an solo ki rele Ou sou may. Ou menm ki se fanatik Blondedy Ferdinand, si w santi atis ou a byen pase, pete dife nan espas kòmantè a pou li. Kounye a banm pale w de Baky Popilè, ki te fè 2 pòs, gen youn pou l te ka montre fristrasyon li nan peyi a avèk bagay ensekirite a, e dezyèm nan pou l te pale ansanm avèk leta peyi Dayiti pou timoun ki nan lari yo. E li te tou anonse gen yon nouvo mizik ki gen pou soti nan jou yo. Banm li pòs yo pou nou. Premye a, ou menm k ap distribiye zam nan, ou osi koupab ke moun k ap itilize l la. Dezyèm pòs Baky te fè, mwen te gen chans pale ansanm avèk Ti Pitè, yon timoun nan lari a, ki t ap eksplike m kèk reyalite l ap viv. Timoun yo pa mande anpil. Pou yo alèz, yon ti minimòm atansyon ap kapab sove plizyè. Avèk temwanyaj li, mwen fè yon mizik pou m te ka eseye fè vwa li rive pi lwen. Ou menm tou ki se fanatik Baky Popilè, ki ap tann mizik la avèk anpil pasyans, nan espas kòmantè a, kite avi pa w pou di kisa w panse de mizik li te soti avan yè a avèk mizik sa k ap vini. Blondine te soti yon mizik ki te fè anpil pale sou entènèt la. Pou anpil moun, se ta yon mizik Karol G, ki se yon chantez kolonbyèn ki te fè. Pitit, zen an melanje, zen an melanje, gade konsa, zen an melanje. Zen an pwès! Yon mizik ki te rele Océan, Blondine ta kopye mo pou mo. Gen moun ki di se yon mizik Blondine fè pou pwouve relasyon li ansanm avèk D-Perfect. Sa w di m la a? Pou ou menm èske ou kwè gen yon relasyon antre 2 moun sa yo? Kite repons pa w la nan espas kòmantè a. Mèsi ak ou menm ki te gade tout videyo a. Pa bliye like li, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.